Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè w ap gade ti videyo sa. Si se nan maten, bonjou pou ou, si se nan aswè, bonswa pou ou! Se zanmi w Fafane, jodi a mwen tounen back avèk yon new video pou ou. Videyo jodi a, ti woy! Jodi a nou pral fè shopping, nou pral fè makèt, man! Oh, an nou antre dirèkteman nan videyo a, n ap di mèsi a chak moun ki abòne a chanèl lan. Ansyen abòne nou yo, n ap di w mèsi paske w rete fidèl avèk nou. Nouvo abòne nou yo tou, n ap di w mèsi. Epi welcome sou chanèl la. Nou wè nou gen anpil nouvo abòne semèn sa! Mèsi mes amours. Welcome sou chanèl Enjoy ak Fafane nan. Se enjoy nou vin enjoy. Rete branche pou nou enjoy nou ansanm. So, videyo jodi an timoun, e avan m di nou sa l ye timoun, ban m start machin nan pou mwen derape paske mwen pa gen anpil tan. Ok mes amours, mwen te pase fè gaz. M te pase fè. Use any lane to turn left onto the ramp to I-4 East. Yes, m ka pale, madanm. So, se GPS lan k ap pale timoun. Paske m gen de mall, mwen gen de mall bò lakay lan, but mwen prale nan sa ki pi pre m nan, ok? M pral nan sa ki pi pre mwen an, ok? But wout m pral fè a, m pa abitye fè li lè m pral nan mall lan. Continue for 1 mile. Se lòt wout m te fè, so mwen mete GPS lan. Ok, timoun. M pa ka di nou ann sòti avè mwen, epi pou m pa di nou kote nou pral, kote m ap mennen nou. Ya, m te gentan di nou m pral shopping, epi m sot di nou pral nan mall la, ok? M gentan di nou. Je suis folle, ok? So, timoun, wi, depi lè fèt mwen, so, on moun ban mwen yon gift card, but gift card lan se sèlman kote moun nan achte l lan ou ka achte avè l. Ou ka achte nenpòt bagay anndan, but se kote moun nan achte l lan ou ka achte avè li. In half a mile, merge onto I-4 East. Thank you. I-4 East for 16 miles. Can I talk? M pa janm al achte sa paske lè m sot travay, m pa renmen sot travay pou m ap pwomennen a rad travay lan sou mwen anyways. So timoun, mwen mete linèt la. Oh yeah timoun, pandan m ap fè makeup mwen, m ap pale a bestie, nou t ap pale sou FaceTime. Kounya la menm m di l, ou vle m mete gloss oubyen ou vle m mete fa? Li di konsa mete gloss. Ou mete fa twòp. Kounya m ap chache gloss la, m pa wè gloss la paske m pa vrèman use gloss. Mwen use Vaseline pou bouch mwen paske bouch mwen gon mòd li rete l rèd, so e Vaseline mwen renmen use pou bouch mwen. Kounya la menm, m di m ap mete fa, kounya timoun, franchman, m pa renmen jan fa chita sou tèt djòl mwen an ditou, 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 ditou. Oh my God, mes amours, mwen pale anpil timoun. An nou swiv la route avec moi. Mwen pral mete yon ti mizik pou nou enjoy ansanm. Vandredi, depi moun yo ap sòti wout sa la, timoun, se ke pa gen parking devan. So, son moun la pou m ap swiv ki pral sòti pou m ka rantre. Fòk granmoun sòti pou m rantre, timoun, but m ka al, m pa menm bezwen al devan, but m ap pran chans. Ou Jezi, Jezi, ou di m bon. Woy! Mezanmi, gad jan m bon! Ayayay! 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 Pandan m ap vini, yon moun ap sòti. Oh my God, I'm so lucky. Ya timoun, jodi a mwen vrèman gen chans, ok? Jan nou ka wè, pandan mwen ap sòt, pandan mwen ap antre, m jwenn yon moun ap sòti nan yon parking. So, e konsa ou fasil jwenn parking lè w vin nan mall. Paske jodi a, mall la yon ti jan vrèman busy. Jodi a vandredi. So, mwen ap mete baboukèt. Ok? M ap mete baboukèt pou n ale antre anndan. Rete branche pou nou wè kisa mwen pral achte, kisa mwen use pou figi m. Sa se distans kote m pake a avèk antre nan mall la, ok timoun. Si m pa jwenn ti parking sa timoun, wou, m ta vrèman, vrèman, vrèman fache. Paske lè w pa jwenn parking nan zòn sa yo, ou gen pou w al pake jis lòt bò sa yo w ap gade a timoun. Wè jis w ap peye pèdi. So, Bondye te save yon ti parking pou mwen. Fè nou konnen tout timoun, lè mwen rive anndan, nou pa vrèman tande mwen ap pale. Paske anndan gen mizik, m pa vle YouTube ban m pwoblèm, ok. N ap tande ti mizik pa m m ap mete papa. Moun yo ap gade tout. I hate m rayi lè m ap vlog moun ap gade m. I feel like crazy. M sanble yon moun fou timoun. La m ap vlog moun ap gade m like what the fuck. Ok mes amours, mwen rive nan store a, se Macy's. So, jan m te di nou an, gift card lan, se nan Macy's m ka achte avè l. Li pa oblije nan Macy's nan mall sa, nenpòt Macy's m ka achte nenpòt bagay ki anndan, depi li evalye avèk mezi kòb ki sou card lan, timoun. Sa m pral achte se makeup. M te ka achte online, but m te vle try yo avan mwen achte yo. Ok mes amours, mwen pa egoyis, so sa se MAC. Ok, nou wè l make MAC, sa se MAC bagay ke mwen pral achte yo pou mwen fè makeup. So yo gen anpil bagay, foundation, poud, n ap wè yo talè nan videyo. Yo pa peye m pou piblisite timoun, but fò m di nou lè ou fin mete yon foundation MAC nan figi w, epi ou plake yon poud timoun, figi w ap vrèman, vrèman bèl, ok. Yo gen store pa yo nan mall lan, ou pa oblije se nan Macy's. Mwen vin achte nan Macy's paske se kat Macy's. Epi ou ka al fè makeup la tou, y ap ba ou bagay gratis. So mes amours, mwen gentan fin achte, peye, m ap tann resi mwen, of course, yo ban m resi m. Kounye a yo pral ban m afè m timoun, but m pral pase nan lòt store, ok, but se lakay nou pral gade anndan nannan sa k anndan bagay yo avè m. Ti pitit sa lasèt bòt li demare, li t ap lase bòbòt li, boum li lage cha e e e e. 6.5 hours later. Ok mes amours, mwen tounen back lakay mwen. Timoun, tèlman grangou. Depi nan travay la m te manje. M rive lakay mwen. M pa menm manje menm. Mwen te jis menm sòti. M te pase pou yon griyo. M pa wè griyo a. M prèske fin manje tout timoun. Bon, m montre nou sa m te achte an byen vit. Sa se sa m achte, sa e foundation nan. Sa e koulè a. M mete l nan sa pou nou wè. Se sa ki te mennen m nan mall la timoun. Gen bagay sa yo. Ooh. Sèl li m achte, m swete li, mezanmi. M swete l al a koulè m. But si l pa al a koulè m, m pral chanje li. M ap pran yon lòt koulè. Ok, m ap pran yon lòt koulè. Sa e poud lan, e si m nèk debouche l. M grangou, m bezwen fin manje. Ok, sa se poud lan. Ok, men koulè poud lan. Si l al a figi m tou, mwen ap pote l tounen. M pral fin manje. Ok, m pral fin manje apre sa. Si vant mwen byen plen pou m al fè tiktak, si vant mwen pa plen, m pral kouche m byen, m dòmi. Next day m gen pou m al travay. So, mèsi a chak moun k ap gade videyo sa. Pa bliye di mèsi tou avèk moun ki te ban m gift card sa. M konnen w ap gade videyo sa, cheri. Mèsi anpil. Pou fèt mwen se, pou fèt mwen ane sa, m vrèman resevwa lajan, ok? Nip ta ban m lajan, ok? Lajan ki pa rete a lajan. Cassandre ban m lajan. Bòfrè m nan ban m lajan. Sè m nan mennen m sò, sè m nan mennen m manje, m pa peye yon goud. Lòt kado ke m resevwa. Oh, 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 anyways, silvouplè, kontinye ban m love la pou m ka ba nou love la back. Yeah, kontinye abòne a channel lan. Pa bliye pase vizite channel bestie an ki se Cass and Cash. Si w te renmen ti videyo sa, pa bliye kontinye abòne. Like ti videyo a pou m ka pote plis pou nou. Klike sou ti klòch la. Lè w fin abòne pou chak videyo mwen lage pou yo vin jwenn nou dirèkteman. So, yeah! Se zanmi w Fafane, so n ap wè nan yon lòt videyo ankò. Bye!.